Hi guys, bienvenue channel Money Facile la. Jodi a m fè videyo sa pou moutre w kòman pou rekipere tout foto ki te siprime sou telefòn ou. Byen fasil. Si w fèk tonbe channel la pa bliye abòne, nou pral antre nan videyo a. Ann ale. W ap rantre sou telefòn ou, w ap klike sou Play Store, apre sa ou prale ekri non aplikasyon an, m ekri pou ou la. W ap chèche li, apre sa w ap download li. Wi, sa se aplikasyon an. W ap telechaje li, apre sa pou ka ouvri l. Aplikasyon ap download, n ap tann li fin download. Aplikasyon nou fin download. N ap ouvri. Lè w ouvri la, w ap chwazi kisa w bezwen rekipere. Si se videyo, w ap klike sou videyo a. Si se foto w bezwen, w ap klike anlè a sou foto. Ou ka jwenn foto ki te siprime sou telefòn ou an. Li gen de fason, ou gen de chwa pou chwazi. Aprè lè w fin klike sou li, l ap mande w bay otorizasyon. Pou bay otorizasyon sou telefòn ou, w ap klike sou li, w ap koche sa. Aprè sa, w ap tounen sou app la. Epi, tout foto yo kòmanse ap parèt. Dènye foto te siprime sou aplikasyon an, sou telefòn ou an, dij, tout foto yo ap parèt ti kras pa ti kras nèt, y ap telechaje tout. Kounye a, menm si w vle remanye yo, w ap remanye yo sou telefòn ou ankò. Sa se foto yo la. W ap sèlman klike sou yo epi pou ba otorizasyon pou sou telefòn nan pou remanye yo senpleman. Se byen fasil pou rekipere tout foto ki te siprime sou telefòn. Sa se tout foto ki te siprime deja sou telefòn nan. E yo menm ki parèt la. M ap chèche yon foto pou m ka remanye li toujou sou telefòn mwen, m fè l moute pou nou ka wè. M ap pran egzanp. M klike sou foto sa. Epi w klike sou remanye, epi w ap telechaje l sou fichye telefòn ou an, w ap pran sa k nan mitan. Si se telechaje senp ou bezwen klike, depi w fin klike l ap voye w sou fichye telefòn nan. Epi w ap chwazi kote w ap anrejistre foto a. Epi depi w fin fè sa, foto a ap tou remanye. Se byen fasil pou fè sa. Si w fèk tonbe sou chanèl la, pa bliye abòne, kòmante epi kite yon like. Nou fè stil videyo sa yo pou montre w kòman pou fè kòb ak telefòn ou, kòman pou aprann de bagay ou pa t konnen sou WhatsApp. Abòne ak chanèl la si w te renmen videyo a. N ap kwaze nan lòt videyo. Bye!